Li se moun ki pa vin nan date yo. Sa, oh, men Leti, men Leti. Sa se, e pa dat m ap tann la. Pa fè bagay konsa! Èske w wè jan moun derespektan? Se la fi en cheveux bleus. Ah, ou pa kontan manman? Ou pa kontan non cheri? M pral pase, m pral pase. Wè, Neti poko vini. Wè li, Neti poko vini, se bif l ap fè Samantha. Ou sa m di la? Envieuse de beauté sa yo, mwen m pa ka konprann. Neti, Neti, Envieuse Neti, Neti. Envieuse la, ou konsa envieuse yo ye. Eksplike Neti, eksplike Neti. Neti, Dodo ap jwe mizik pou chak fi ki nan live lan. L ap kòmanse a Samantha avan, ok? Relax ann tande mizik la, baby. Oh my God. E gran zen. Ann ale, Dodo. Talè non. Ah, gade jan m chita, mezanmi, gade mwen k pral fè bwat. Sa, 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 talè. Ou oblije bèl konsa, ta di Jeannette. Pitit. E sa k ap di talè li sèl. Depi maten m men, pitit. Sa e pou, sa e mizik paw. Talè, sa e mizik paw. Tati, kenbe sekrè antre nou, Tati. Ok, wè m pa renmen sa. E pou Samantha w t ap jwe avè m, m pa renmen sa. Men. Sa e pou mwen? Non, talè, e pa sa. Woy, pa fè sa! Talè, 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 e pa sa, e pa sa. E pa sa, talè. M pa renmen sa, Dodo, m pa bezwen ankò. Talè, talè. Oh, oh. M pa bezwen. Non, m fache. M ta manje tout melon m. M wè ti bagay la m prepare l pou m al manje l pa akwidan. M p ap manje l ankò, m se moun vale. Wè sa, ti bagay pou y ap manje sou tèt a fò, wi, wi. Ann ale. Yeah. Tati Jeannette. Yeah. Yeah. Se sa wi ou swa non. Gran nèg lari pou salon. Se swa w pa bon ou swa ou bon. M pa bon, e pa pou mwen, m mute ou, m pa tande w, mwen mute ou. Poukisa w mute mwen? Eh, Tati Jeannette pa tande jan de mizik sa yo. Mezanmi. Wi. E bagay di gason ap pase la. Depi w te bezwen tande bagay di gason. Ou fè yon bèl ti bagay sou bay pou ti. Mezanmi medam nou la. Ti bagay syòf. Sa se bagay di nèt wi. Non, li pa nan bagay di, se bagay Valè bèl ti mizik ki gen. M pa renmen sa, m ale m fache. M kontan anvi kriye la. Pozo, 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 pozo. Ou ap jwe a karyè fi a, pa fè sa. Ou la? E frekasite? Fanm pran pou li, e fanm parèy mwen. Men ni m achte yon pla, yon pla an melon. M chita la m ap manje l konsa. Gran lam de melon. Ok. Eh, madan bagay di gason ankò non Dodo, se bagay swa. Mezanmi yon radyo gen yo rele yo mande yon mizik pou mwen wap fè sa. Poze, poze, poze. M ale Dodo, m ale. Dodo. Sa se ensilte moun sa. Gen Celine Dion, gen tout bagay ou te ka jwe yo. Insulte. Sa son insulte. Bagay dous. Tati, ou pa konn tande Adèle? Adèle. Adèle, anhan. W ap chante bèl. Wi. Janm ankò. Chache bèl ti bagay. Ti bagay ansyen mesye lontan yo ti franseuse. Bagay sa yo. Oh oh. Ti zuzu. Yeah. Ou pa bezwen, e pou mwen ap e pa pou mwen mande mizik la pou mwen jwe. Fò fè moun ki mande w bagay la plezi. Dènye mizik, apre sa, dènye mizik sa, apre sa se pou Netty m ap jwe wi, sa pou ou Tati. Wap fèm pran lwa dodo. Ok dodo mèt jwe pou medam yo. Jwe pou medam yo. Ok, banm jwe pou Netty, ou konnen. Eh jwe pou Netty, Netty ou konprann manman lap jwe pou ou. Nap swiv. Oh, talè chouchou, talè gwo fanm, talè cheri, talè. Ann ale jwe pou Netty, Netty e Celine Dion li renmen. Mwen wè sa Dodo ap ban m. Non Dati, se bagay di gason Neti tande, Neti pa tande ti bagay dwa la, sa pa Neti. Je suis une garçonne. Talè Neti. Mizik la te pase anba menm la talè a. Oubyen. Mezanmi, e ki lè li bay? Dati. Tati ap manje ti bagay la, bagay pou ti gason li pran nan bouch Tati. Tati, ban m sekrè bote a. Bagay pou ti gason li pran ti melon nan bouch Tati, wi Tati ap fè frekan la. Wi.